Se la m pral di nou, pa goumen fini an, anpil moun fache, oh wi, mwen Roody Roodboy. Kisa k Roody Roodboy la? Roody Roodboy se yon kokorat. Kisa k Roody Roodboy? Roody Roodboy se yon kokorat. Kote m jwe Roody ap janm jwe la? Kote m jwe Roody mèt mouri li pap janm jwe la non. Roody Roodboy se yon kokorat li ye. Kote m jwe Roody Roodboy pap janm jwe la non. Roody Roodboy se yon kokorat li ye wi. Ala Roody Roodboy li fè li fou. Roody konn Zenith. Roody fè Nouvèl Kalidoni. Roody konn Afrik. Roody Roodboy fè Noumeya. An mwen pil ti vakabon ap jape. Roody gen kòb pase m, Roody ap viv pi byen pase m, Roody gen bèl fanm pase m. Mwen kòmsi m pakèt bann fatra pran se, oh wi ou egri Roody, Roody. Nan kisa m bon, lè m t ap, hein, lè m te nan djaz m ap fè lòbèy Roody e kokorat li te ye, Roody e pak patat li t ap vann wi. Lè m t ap fè Harmonik, America Got Talent, Roody e kokorat li te ye wi. Roody e pak patat li t ap vann wi. Nan kisa m pral egri Roody Roodboy la la? Hein? Roody fè America Got Talent deja? Roody fè li fou Afrik? Nan kisa m pral rayi Roody Roodboy la la? Non mwen m pa ka, mesye m di nou sa klè mesye, pase m bon, m pa ka rayi moun nan biznis sa, paske pase Jimmy Danger bon. M pa ka rayi moun isi, pase m bon m fè Harmonik, m fè Disip, System Band, Douby te konn ap fè koral pou mwen. Avan Douby mouri, m fè Douby fè koral pou mwen. Douby te konn ap fè koral pou mwen. Hein? Maestro Douby te konn ap fè koral pou mwen nan System Band. A vle di pase m bon e kite System Band m al nan kay. M al nan kay. A vle di pase m bon mesye. M pa gen nèg pou m rayi e m kite kay m fè Orient Show, m pran peyi a. M se chouchou peyi a. Nan ki ti vakabon m prale nan biznis la la? Ki nèg m prale? Ou di gen kòb pase m? Ki nèg m prale nan biznis la la? Rayi ou di pou kisa la? Kote ou di jwe pase m? Kisa ou di wè pase m nan biznis sa? Rayi ou di ou t bay pou kisa? N ap pale verite. Mizik vye mizik Kadilak la k pa bon la. Li nan 3 jou la 1 milyon views. Mizik ou di ou t bay la la. Poko menm avèk 30 milyon, 30 bullshit non papa. Se sa nèg yo pa konprann nan, lè w di l e rayi w rayi l. Ou di ou t bay lontan ki ta sòti mizik sa la. Nan 2 jou la, li pa tap gentan fè 1 milyon views. Ou di ou t bay epòk ou tranble. Nou sonje tranble. Mesye se lè m pale nèg yo fache wi. E lè m bay verite nèg yo rayi m nan wi. Mesye tranble. Bagay Roody fè mesye, rayi chen an ti dan l blan. Men konsa m ye. E konsa m men m pa ayisyen mesye, e pa fòt mwen. M vin isi piti. E pa fòt mwen m pa ayisyen. Depi l bon m ap di l bon. Epòk Roody te rele Roody, gen nèg ki te ka manyen Roody Roodboy. Epòk Roody Roodboy t ap krache dife nan vil la, menm si gen kote l pa jwe. Nèg sa yo limite. Nèg sa yo limite ke li t ap mennen pou Ayiti. Bonbado polis, bagay sa yo. Men ki kote Roody jwe pandan l t ap mennen la? Roody fè Zenith? Roody konn Afrik? Roody fè Japon? Roody konn Panama? Alò di mwen kòmsi lè mwen pran dyòl nou, n ap ouvè l kòmsi mwen menm m di nou sa. A nèg m ka konpare m la, se Michael Guirand, Richard Cavé, Choubou. Lè n ap pale de kote n pase, m ka di vye Roberto tou, m ka pran vye nèg T-Vice yo, m ka pran vye Roberto. Apre sa pa gen ankò non. Apre sa pa gen ankò non la. Lè m fin retire, si m retire T-Vice, m retire Carimi, m retire Kai. Kiyès ankò la ki jwe pi lwen pase m la? M retire Tabou Combo. Kiyès ki jwe pi lwen pase m isi? Ki nèg ki jwe pi lwen pase m pou m pral rayi nou? Ki nèg, ok, ban m ki nèg la ki jwe pi lwen pase m? Ban m ki nèg? M fin retire T-Vice, m retire Carimi, Kai, Tabou Combo. Kiyès ankò? Klass, tout tande tande Klass, ki kote Klass jwe? Tout tan nou tande Klass, kote Klass jwe? Arly resi fè, Arly resi fè Bercy la avèk 58 ans. Arly resi jwe Bercy a 58 ans. A vle di kounye a, bon kiyès ankò la? Bon ki nèg m pral, bon ki nèg m pral rayi la? On pakèt granmoun, nèg yo mennen, hein? Nèg yo mennen ta. Nèg yo mennen nan 50 ans. E konsa nèg yo bay vag wi. E Tchemay nou an pi gwo pwoblèm li gen la. Nèg yo mennen nan 50 ans. Pi gwo pwoblèm Etchemay nou gen la, nèg yo pa mennen jèn vre, nèg yo mennen a 50 ans. Tout tan nou tande Klass, Klass, kote Klass jwe? Tout tan nou tande Klass, se kote Klass jwe? Kote nèg sa yo jwe? Tout tan nou tande djaz la di ap mennen, ki kote yo jwe? Ban mwen nèg sa yo, èske yo jwe pi lwen pase m? Èske nèg sa yo wè bagay pase m nan biznis lan? Oh wi, nèg sa, oh, Jimmy Dangereux, kiyès m rayi la? Gen nèg m rayi isi? Gen nèg la m rayi, kiyès m rayi isi la? Gen nèg pou m rayi isi la? Bagay m wè nan vi m, nèg yo poko janm wè yo non. Kote nèg yo t ap mennen, mennen kibò? Kote nèg sa yo jwe? Nèg yo limite. Se yon pakèt granmoun. W ap wè HMI nou an. Ki fè l konsa la? W ap wè ki fè Gazzman ap goumen toujou la. Gazzman mennen nenpòt 50 an. Pipo mennen nan 50 an. Kiyès ankò la k mennen nan 50 an kòm chantè? Ki mennen nan 50 an? Nou gen pi fò, pi fò chantè nou yo la. Nèg yo pa mennen nan 20 an non. Si n ka pran chantè la k mennen kòmsi ki ka degaje l nan 20, 20 an, 21 an, 22 an, nou ka pran Gracia Delva. Gracia kiyès ankò? Nou ka pran Roberto. Nèg sa yo mennen jèn, nou ka pran Michael, bon, Michael pa mennen jèn tou, Michael nan Carimi, sot nan Kadans pase mizè, fè viv Carimi, bagay sa yo. Men apre sa la, nou pa gen anpil nèg non. T-Vice mennen. Menm si nèg sa yo m pa deal avè yo, men T-Vice te kenbe nèg yo mennen. Nèg yo mennen jèn. Men w pran, lè w pran vye Pipo la k ap pase alilin nan tèt li la, k ap pase alilin nan tèt li. Lè w pran vye granmoun sa yo la, nèg sa yo 50 an yo kòmanse mennen la. E pou sa nèg yo vle kite biznis la wi. Paske nèg yo kòmanse mennen ta. Nèg yo kòmanse mennen a 50 an. E nòmal 50, 60, 70, li pral ba ou la. Pouchon ti bèje tou. Misye mennen a djakout, misye fè tout bagay avèk djakout nou pa wè. Men lè w pran ekip granmoun sa la, nèg yo pa regle anyen serye, m pa ka pè nèg yo, koulè w pral di m rayi vye Roody Roodboy. Koulè w pral di m rayi vye Roody Roodboy, kisa Roody Roodboy fè? M ka di Magdi tou, Magdi mennen jèn. Epòk m nan Amonik, nou tout te jèn ti gason. Epòk m nan Amonik, Magdi mennen jèn. Apre sa kiyès ankò la? A tout nèg k ap kale kò yo la, a 50 an yo kòmanse mennen. Tout nèg wè kenbe biznis la k ap degaje yo la. A 50 an yo kòmanse mennen. Nèg yo pa mennen jèn non papa. Nèg yo pa mennen jèn atis. Kounye a la m rayi vye Roody Roodboy. Kounye a m ap pale reyalite. Roody Roodboy sot sou mizik la. Dat sa, li poko fè yon milyon views. Nan 3 jou la, Kadilak fè yon milyon views. Menm si vye mizik Kadilak la pa bon. 3 jou la, Kadilak fè yon milyon views. Se de sa nap pale a la, nou yon pakèt fatra ap jape, oh nèg sa rayi Roody Roodboy, nèg sa, eh m pa ka egri moun, m di nou sa, epòk m nan djaz, map bat moun chak jeudi, Roody Roodboy te konn ap vann pap padap site militè. Epòk map mennen nan Harmonik, Roody Roodboy te machann pap padap li te ye, nan site militè. Ap vann tenis, pa ranse avèm. Ok. Epòk map mennen lakou Miami la, fanm ap kriye. Ap kriye kanpe devanm ap priye sen Jimmy Danger. Roody Roodboy te konn ap vann tenis site militè. Roody Roodboy te konn ap vann pap padap. Ok. Ay pa ranse, lè nou wè Jimmy Danger a, m mennen deja. Mennen m remennen. Harmonik, Disip, Kay. Mennen m remennen. M refè l, m refè l, m refè l ankò. Kounye a m ap mennen pou kont mwen. M te konn mennen a moun, la kounye a m ap mennen pou kont mwen. M te konn mennen a nèg, la m ap mennen pou kont mwen isi. A wi, kòmsi lè m konpare tè avè vye Roody Roodboy fatra, on kokorat k ap pase krèm sou li. Roody Roodboy fini ou fini. Game nan e konsa l ye. Ou fini ou fini. Ou sòti on mizik la on katouch. Ou lage l sou klòch. Djapot tou lage sou klòch. Djapot lage sou klòch wi. Ay mesye, mesye m di nou sa klè mesye. M pap janm rayi nou e m mennen pa mesye pou Houston mouri kote m jwenn m pap janm ka jwe la. N ap janm jwe li fou. N ap janm fè nou meya. N ap janm jwe Japon. N ap janm fè Afrik nan vi nou. Mwen di mesye, gen bagay m pap janm pè nou, e gen bagay m pap, mwen m di nou sa klè mesye, mwen m pa nan polemik avè nou. Mwen m vin la m pale verite. Ke nou kontan n fache, n fache nou kontan, ay nan mounda nou. Mwen m vin la pou verite nan mounda nou. E Roody Roodboy fini, e mwen k di l. Yon fatra ka gen foli sou moun, Roody Roodboy ekspire, misye fini. Misye fini. Roody Roodboy fini. Ou pa ka sot yon mizik la, pou Kadilak nan 3 jou la, Kadilak gentan fè yon milyon views sou. Menm mizik Izo a la gentan fè yon milyon views sou Roody Roodboy wi. Roody Roodboy lontan depi l lage tout moun pran l. Ou panse Roody Roodboy lontan la, depi 2 jou la mizik ou yon milyon views wi. Mesye nèg yo pa dakò, nèg yo ap goumen avèk reyalite a mesye. Nèg la, nèg la pito di w se rayi w rayi l e renmen w pa renmen l. Pa renmen w poukisa brother? Ou son ti abitan, e ou son ti abitan. Ou se yon ti grangou, se yon ti visye kokorat ou ye. W ap w ap rele kokorat. Se ou di, se ou di Woodboy ki kokorat. Ou di Woodboy te konn netwaye soulye Olivier Martelly. Pou moutre w kijan Roody visye, li fè kanaval l ap mande kòb Petro Caribe wi. Pou moutre w kote Roody Roodboy se yon ti grangou wi. Roody Roodboy fè kanaval l ap mande kòb Petro Caribe. Pou moutre w Roody Roodboy la se yon ti grangou, se yon ti visye li ye. Roody Roodboy ap mande kòb Petro Caribe wi. E Roody Roodboy te konn al manje ka Michel wi. Yo pat konn kite l antre non. A vle di vye visye k rele Roody Roodboy sa la. Roody Roodboy fè kanaval ap mande kòb Petro Caribe wi. A vle di vye visye sa la. Ke n ap kriye rele Olivier papa wi. Vye Roody Roodboy visye ki te konn ap rele Olivier papa wi. Kounye a menm, kounye a se vye Roody Roodboy sa ki kanpe anfas Olivier Martelly wi. Pou moutre nou Ayisyen chen wi mesye. Ayisyen manje atè wi. Bon kounye a mesye m pap, m pap janm pran nou oserye. Antouka m pap fè show la, relax m ap relax. Men mesye m pap janm pran nou oserye non mesye. Kounye a vye Roody Roodboy nan mande kòb Petro Caribe wi. Menm jan avèk vye Oky James sa kap mande dola 50 pou bagay Michel fè pou Oky James. Ba Oky James machin. Oky James sa kap mande dola 50 wi. Oky James wi. Michel ba Oky James Polaris. Michel ba Oky James machin. Se menm Oky James visye vòlè. M di nou nèg okap papa, nèg okap mesye. Laplipa nan nou mesye. Gen nèg okap ki bon moun wi. Gen nèg okap ki bon zanmi m. Gen nèg okap ki bon moun. Gen ki pa bon moun men gen ki bon moun. Gen nèg okap ki bon moun. M gen nèg okap ki zanmi m ki bon moun. Men mesye si n ka wè vye Oky James la ap mande dola 50 pou sa Michel fè pou Oky James, li ba l machin, li ba l Polaris, li mete l travay. Kounye a Oky James sa kanpe la, l ap mande dola 50 wi. Kraze m ayisyen. E lave yon bò kite yon bò wi. Kounye a vye Shabba la tou. Shabba, Shabba pale Michel mal nan baz tou wi. Vye Shabba sa k te konn ap pote poul pou Sofia nan palè. Sofia pa janm pran poul yo non ti yo.